Cheri, vin nou priye. Wi, pou sa Bondye fè pou nou, fòk nou priye. Ou prale, oubyen m mèt ale? Ki bò nou prale a? Èske mèt la, èske mèt priye? An men di m si w mèt priye. A ou k rele m pou m priye, fè priye a. Fèmen je w. Senyè, jodi a, nou reyini pou nou di w mèsi. N ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Si nou pa ta di w mèsi, fòk nou ta pi gwo engra. Pou larekonesans nou, nou met ajenou jodi a pou nou di w mèsi. Amèn. Men kanpe nou kanpe wi. Ebyen Senyè, e nou vin remèsye w pou tout moun ki pa k ap pale nou mal, pou siksè ke ou fè nou fè pandan lè yon moun pale nou mal. Jodi a menm nou vin remèsye w pou sa. Gen anpil moun ki konnen lè yo pale nou mal, se yon mal yo fè nou. Gen anpil moun ki konnen lè w ap kritike yon frè ak sè w, se yon mal yo fè sè a. Ebyen, mwen menm jodi a, pou valè byen moun sa yo k ap pale m mal la fè pou mwen, mwen pa ka pa di w sa, Senyè, m pa ka pa remèsye w, paske se ou ki ba yo talan sa pou yo aprann pale moun mal. Yo fè m fè pwogrè lè yo pale m mal. Mwen pa konnen si tout moun benefisye pwogrè sa yo lè yo gon moun ki pale yo mal, men mwen menm jodi a, fò m ka di lemonn antye ki valè pwogrè m fè lè yon moun pale m mal. Ebyen, ay alelouya, m santi m ap beni. Ebyen, lè w pale m mal, ou fè m fè pwogrè. Lè w pale m mal, ou fè m, ou fè patwon ogmante kòb travay mwen. Lè w pale m mal, ou fè m pase yon pi bon jounen. Lè w pale m mal, ou fè madanm mwen ban m plis manje nan jounen an. Lè w pale m mal, ou fè timoun yo, ou pwoteje timoun nan lari a pou mwen. Lè w pale m mal, ou retire menm vis kabann ki te nan madanm mwen. Lè w pale m mal, ou fè madanm mwen dòmi san kilòt. Lè w pale m mal, alelouya, emèn. Lè w pale m mal, lè w pale m mal, ou fè m bay dan krab. Lè w pale m mal, lè w pale m mal, ou fè m souse pi byen. Lè w pale m mal, ou fè m fè plis lajan, alelouya, emèn. Lè w pale m mal, ou fè m fè siksè, zanmi m. Kontinye pale m mal, paske se pa tout moun ki gen talan sa. Amèn, alelouya. Lè w pale m mal, ou pa konn ki valè byen ou fè pou mwen. Lè w pale m mal, ou ban m espwa pou m viv. Lè w pale m mal, alelouya, emèn. Ma sè, m bouke. Alelouya, emèn. Fanm kout gon pwoblèm lakay yo. Alelouya. Fanm kout gon pwoblèm lakay yo. Yo pa ka pran bak chat. Yo pa ka pran bak chat. Lè yo ba yo bak chat la, yo gen pwoblèm. Chak kout manchèt, chak kout baton, tande se wou! Anba tè a. Alelouya, emèn, pa fatige. Se benediksyon yo ye. Se benediksyon m ap chèche. Se benediksyon m ap chèche. M ap chèche nan bouch moun k ap pale mal yo. Alelouya. Oh amen alelouya. Sa n ap fè tankou moun sa yo k ap pale nou mal la, kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Èske n ap toujou. Senyè, mwen nan moman sa mwen menm mwen reklame dife Senyè. Fèmen bouch moun k ap pale nou mal yo. Non, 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 nou pa. Fèmen bouch moun k ap kritike nou yo. Nou p ap boule yo. Nou p ap boule yo. Nou ap kite yo paske yo se yon avantaj yo ye pou nou, nou p ap boule yo. E vre, e vre, e vre, paske lè y ap pale nou mal la nou fè siksè. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Ou santi w beni? Wi, m beni, wi. Ok, priyè a bon. Priyè a monte. Wi, nou pa konnen si gen moun yo konn pale mal tou, men kèlkeswa moun yo konn pale mal, pou yo pataje videyo sa a. Wi, pou yo ka fè siksè tou. Pou yo ka fè siksè tou. Paske lè moun nan pale w mal, chay ki te sou do w la sot sou do w, sou do l li tonbe. Tonbe sou li. Ou wè kijan bagay yo chanje nan kay la lè yo pale nou mal la. Gad valè bagay ki chanje. Wi. Ou dòmi san kilòt. Aprè avanse m.